pa gen pale franse, nou echwe. Pandan w lan yon batay politik, pandan w panse w ap goumen kont sistèm nan, moun ou te sible pou sistèm nan, sistèm nan tiye l. Ou kategorikman fè pati de moun ki tiye l yo tou. Noir sur blanc. Menm kan pa gen san nan men w dirèkteman, men noir sur blanc. E m dakò ak tout moun ki wè l konsa. Si sistèm nan ka manje l, sèke l te deranje sistèm nan. E si sistèm nan mete m la a, sèke m te travay pou sistèm nan. M konnen gen anpil moun ki pral fache lè yo wè videyo sa a, ki pral di tèt yo, Matyas te gen yon konviksyon l trayi. M pito trayi tout moun ki te kwè nan mwen, m pa trayi pèp mwen. Fò m gen kouraj kòm atis k ap kreye pou moun, fò m gen kouraj pou m di moun yo lè m echwe. Mwen echwe. M pa konn konbyen sware m pase ap kriye pou kont mwen, m pa konn konbyen fwa m ap di tèt mwen kote m tonbe la a. M pa konn konbyen fwa m ap gade kòmantè yon moun ki anvi manje m paske nan moman an li nan kouri. M pa konn konbyen fwa tou m konn ap poze tèt mwen kesyon kòman m fè la a. Epi mwen rann mwen kont mwen echwe. Pou tout sa m te goumen yo, yo fin ap goumen kont mwen. An reyalite, sèl regrè ke m pa genyen se ke m pa t pran kòb nan men pèsonn pou m te goumen. Men, mwen te kite m anpòte pa yon désir de bien faire, poutan mwen te ti chyen cho sistèm nan. Yo mete w devan pou gad alo w. Yo mete w devan pou gad alo w. Jodi a m ap di nou, pèp ayisyen, ke mwen mande nou padon ankò. E m mande tout moun ki te renmen m padon. Mwen mande twoup Matyas and Jòj padon. Mwen mande fanmi m padon. Mwen mande zanmi m padon. E l ap nòmal si nou pa padone m paske mwen itilize enèji Bondye ban mwen an, an pansan byen fè, nan fè pon pou yon pakèt vòlè, gang, teworis kontinye pran pouvwa e kontinye kenbe pèp la menm kote a. E mwen panse ke sa k rive m nan pwouve m aklè ke anvan yon jèn gason antre nan nenpòt ki batay w ap antre a, gade konbyen moun ki nan menm direksyon avè w, epi di tèt ou èske w pa pèdi. Antouka pèp ayisyen pou yon lòt fwa mwen di nou, mwen di nou dezole. M pa mande n pou n padone m paske menm mwen menm m poko rive padone tèt mwen. E youn nan bagay ki rive m se ke m vin aprann fè yon aksyon ki se wont pou pwòp tèt mwen. E mwen konprann jodi an, tout sa k ap rive yo. E menm lè m fè yon videyo pou m pale, mwen santi m pa nan plas mwen. Paske lè m te nan lari a, e pa t sa m te pwomèt. Mwen te pwomèt sekirite, jistis, viv an pè. Epi jodi a, se egzakteman kontrè de tout sa nou te swete yo. Nou konnen mèt sistèm nan, nou konnen li fò anpil, yo fò anpil, e nou konnen yo gen yon pakèt esklav k ap travay avèk yo. E san m pa t rann mwen kont, pandan m te konn kanpe devan pòt yo ap joure yo, yo jwe avè m. Yo mete m nan sitiyasyon pou m vin nan pye yo. M pa gen mo. E m si ke kòm yo te itilize m tankou kotèks a papye ijyenik, mwen si ke m p ap itil gran choz paske yo pa itilize papye ijyenik de fwa. Ni yo pa itilize kotèks de fwa. Mèsi a tout moun ki te renmen m malgre tou, malgre mwen. Mèsi a tout moun ki te solidè, ki te di a, nou p ap kite piti a mouri. Mèsi a moun ki te ban m yon apèl kanmenm, ki te di fòk mwen viv. Mèsi anpil moun ki te soufri pou mwen. Mèsi anpil moun ki te sipòte m jan nou kapab. Ankò yon fwa, m pran kouraj mwen a de men pou m di nou padon. Padon.